Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nan nouvo videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin esplike ou presizeman donk de sa ki gen rapò ansanm avèk imigrasyon, jan ke nou konnen administrasyon Prezidan Biden nan li menm li te baze anpil sou koze sa ki rele immigration, sa ki gen rapò ansanm avèk imigran. Nan moman kote nou ap pale a la, nou kapab di ou, sou dosye zafè imigran, nou kapab di ou se yon dosye ki vrèman vin bese nan administrasyon Biden nan. Nòmalman nou pote tout detay pou ou, ki rezon ki koz nòmalman pousantaj la vin desann nan eta ke li desann nan, nou pote tout detay pou ou. Nou ap envite ou rete swiv videyo a ansanm avèk nou, nou pral esplike ou. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Mèsi tout moun ki kontinye fè pati fanmi an. Sa ki pase kite yon like anba videyo a, ou menm tou ki kontinye w ap abòne ou ansanm avèk kanal la, nou di w yon gwo mèsi. Pandansetan, nou pwomèt ou, n ap toujou pote bon jan videyo pou ou. Ou menm tou si w fèk tonbe sou chanèl la, pa neglije klike dwèt ou sou bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an d'une manière pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a, nou pote tout detay pou ou de sa ki gen rapò ansanm avèk dosye imigrasyon. Nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou a la, nou kapab di ou, pousantaj sou zafè imigrasyon, nou kapab di, se yon pousantaj ki konplètman bese. Lè nou di bese a, li pa bese a 0%, men nou kapab di ou li bese byen ba. Sa vle di ke se yon pousantaj ki te vrèman wo, presizeman nan pwojè Biden li menm li te genyen, sa ke li te di ke li pral fè. Premye bagay li te pale, li te di ke li pral legalize 11 milyon imigran. Apre sa, li te pale, li pral fè 125 mil imigran rantre. Ebyen, nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou a, nou kapab di ou pousantaj la li konplètman vrèman bese. La rezon. Yo te deside pale vrèman, yo pral bay 11 milyon imigran yo papye. Men pa bliye ke Lèzetazini genyen 2 pati. Gen yon pati ki se pati repibliken e gen yon pati ki se pati demokrat. Pati repibliken an se youn nan pati ki toujou wè plis enterè sa ki gen rapò ansanm avèk sektè boujwazi a. Epi pati demokrat la se youn nan pati ki wè ansanm avèk moun ki pi ba yo epi ki wè ansanm avèk imigran tou ki ap viv nan kondisyon ki pou kapab amelyore sitiyasyon imigran yo. Ebyen nan sans lan, pati, kòm nou konnen l deja, prezidan ki la se deja yon prezidan demokrat, ebyen li t ap pale nan yon sijè ki an favè tout imigran. Presizeman imigran ki san papye yo. Ebyen nan moman kote nou ap pale ansanm avèk ou a, nou kapab di ou, pousantaj la li vin vrèman bese. Ebyen kisa ke li fè? Chak pwopozisyon pati demokrat la, yo menm yo mete sou pye, ebyen pati repibliken an bare yo. Ebyen nan moman kote nou ap pale a la, apre tout pwopozisyon sa yo ki te fin fèt, yo pral eseye bay imigran ki pa gen anyen nan men yo ditou a TPS, epi moun ki te la yo pral legalize yo, moun ki te gen TPS deja yo pral legalize yo ansanm avèk rezidans. Ebyen, kisa repibliken yo yo menm yo mete an pèspektiv? Yo fè konnen ke fòk prezidan Biden li menm li mete yon fren sou fwontyè a. Paske yo di ke anpil moun konnen ke fwontyè a li menm li rete ouvè. Se sa k fè anpil moun panse, se sa k fè nou konnen nan moman kote nou ap pale a la, nou konnen gen anpil moun ki sou pye, gen anpil moun ki nan wout la, ki ap prepare yo, donk pou yo wè si y a rive sou fwontyè a, paske anpil moun panse fwontyè a li menm li ouvri. Men tandiske nou kapab di ou, ebyen se presyon sa a ki ap mete sou prezidan Biden la, nou kapab di ou, ki rann ki nou kapab di ki bloke zafè imigran sa yo. Ki bloke l paske nèg repibliken yo la nan moman kote nou ap pale a, yo konplètman bloke l paske yo di ke fòk prezidan an li menm li mete yon fren. Toutotan prezidan an li menm li pa mete yon fren sou dosye fwontyè a, yo di ke y ap stilman pa aksepte avèk oken, y ap stilman pa vote oken lwa ki an favè imigran. Se sa ke pati Repibliken yo, yo menm, yo fè konnen. Nou konnen byen, se pa fè pati demokrat la yo pa ta ka fè. Men pa bliye, yo pa fin genyen vrèman majorite nan chanm sena a vrèman. Se sa k fè gen anpil bagay yo ta sipoze vle fè la, yo bezwen bakòp nèg repibliken yo. Sa vle di ke si pou pi piti, ta gen yon 10 senatè nan pati repibliken an ki te vote, nou kapab di w gen anpil bagay ki te kapab fèt. Men puiske pa genyen, ebyen sa vin rann ke pwojè yo yo menm yo poko ka gen anyen ki kapab fèt. Pwojè yo yo on ti jan rete stilman bloke la, nou kapab di w chèzami. E anpil moun te gentan mete espwa yo, yo pral jwenn papye, anpil moun te gentan panse a sa, anpil moun te gentan ap fete, kè kontan, e kòman, paske prezidan li menm li te pale, di ke men sa l pral fè. E pa bliye prezidan li menm, li gen anpil volonte jis kote nou ap pale a la pou l fè tout bagay. Se sèlman, men pa bliye prezidan, se sèlman pouvwa egzekitif la li menm li gen nan men l, se lachanm ki gen dwa pou fè lwa, vote lwa. Men prezidan li menm se tann l ap tann, a la minit ke yon pwojè konsa ta rive, li menm se sèlman siyen l ap siyen l pou l rete tann, paske se sa ke li menm li te gen nan ajannda l. Ebyen nou kapab di w se konsa sitiyasyon an li menm li ye nan moman kote nou ap pale a la pa bò isit Ozetazini. E pa bliye nou konnen nan 3 dènye mwa sa yo ki sot pase a la, soti janvye, fevriye, mas la la, nou kapab di w gen plis pase 6000 moun ki rantre pa mwayen fwontyè a sèlman, san nou pa pale de lòt kote, nan fwontyè Meksik. E pa bliye, kantite moun sa yo nou bay la, yo pase nan plis pase 250 peyi ki ap pase pa Meksik pou rantre Ozetazini. Nou kapab di, chèzami, dosye a se pa yon dosye ki piti. Donk, nou te gen lontan pou nou te pote ti videyo sa a pou ou, men nou pa t ankò gen chans, donk nou di ke maten an li trè enpòtan pou nou fè w konnen kòman sitiyasyon an li ye de sa ki ap pase atravè imigrasyon, paske nou konnen ke ou menm ki Ozetazini, donk w ap swaf pou tande enfòmasyon sa, e non sèlman ou menm ki ap viv la, nou swiv e sèten. Nou konnen non sèlman ou menm ki ap viv pa bò isit Ozetazini, ou menm tou nou konnen ki ap vini tou, ki ap prepare pou vini, ki sou wout la kounye a, ou bezwen enfòmasyon tou pou konnen tou lè ke ou rive, ki sa ou dwe fè, ki kote ou dwe kanpe. Donk se trè enpòtan. Ti videyo sa m konnen li trè enpòtan. Pandan se tan nou konnen ke ou menm ki pral gade ti videyo sa, pa neglije pou eseye pataje l tou, pou yon lòt moun kapab konnen kòman sitiyasyon an li menm, kòman zafè imigrasyon li menm li ap devlope. Sa vle di ke a la minit ke prezidan li menm li ta pase yon lòd kòmkwa fè konnen ke fwontyè a li menm li stilman fèmen, pa kite moun rantre, ebyen yo di ke y ap gen posiblite pou yo kapab fè kèk pwojè de lwa pase. Men pa bliye ke pati demokrat la yo menm yo toujou fè konnen, yo toujou ap manifeste, yo di ke gen kèk pwojè de lwa yo pral eseye pran yon seri de desizyon. Donk yo pwopoze kòmansman 2022 a, donk gen anpil bagay ki dwe kòmanse òganize. Bon, finalman nou poko konnen kisa ki gen pou fèt, men nou menm nou alatant, nou ap tann, nou ap tande nou menm tou pou nou pote bon jan enfòmasyon yo pou ou, paske nou konnen se trè enpòtan, paske gen anpil moun nou konnen la ki te swaf, ki rete ap tann, e kisa prezidan li menm li ap tann. Gen anpil moun tou ki sou wout la ki te gen chans fè plizyè entèvyou, nou menm nou te rive retande yo ki ap fè konnen kòmkwa yo panse ke piske se yon prezidan demokrat ki la, donk yo gen anpil espwa. E vrèman, prezidan li menm, fason ke li te pale, li bay anpil espwa. E nou espere ke menm si se pa 2021, men nou espere ke gen yon bagay ki gen pou fèt kanmenm. Mèsi dèske ou t ap tande nou avèk anpil atansyon, t ap tande ti videyo sa, nou di w mèsi. Pandan se tan nou konnen w ap ede nou pataje videyo sa. Pa neglije, si gen kesyon, w a kite li nan kòmantè a pou nou. Non sèlman sa, nou konnen w ap ede nou pataje videyo sa pou rann fanmi an li menm touche plis moun. Pa bliye abòne w ansanm avèk kanal la pou tout dènye videyo nou yo pou kapab pa rate anyen. Nou di w yon gwo mèsi. Pa bliye klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner, aktive ti klòch notifikasyon an, di nan pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Yon lòt fwa nou di w mèsi. Nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay.